Baby, an palan de sa, epa w pa janm di m si w gen ti mennaj, ou selibatè? Di m non. Ah, kòkòt, m selibatè nan moman. M te gen yon ti gason ki t ap pale avè m. M te vin reponn bèy sa yo. Ah, m annik kanpe sou fòkè. M jis nan pa nan pale ansanm avè ankò, m bloke nimewo l sou telefòn mwen, m pa nan pale ansanm avè ankò. Humm tèt chaje pitit sa, kòman mennaj ou a ye menm? Ki mennaj wap pale m nan? Ah, ti nèg ou te renmen ansanm avèy la. M pa sonje non, fè m wè kiyès non. Ah, Sonsonn. Ki Sonsonn? Ti nèg ou la, aprè m wè m ap pase bò anba la, m wè ti nèg la mezanmi, l ap bwè wonm, Li sal nan lari a, li tonbe. Ah, m pa konprann li menm. Ah, m wè kiyès? Pou dat m pa ansanm avèk ti gason sa? Oh pitit! M wè yon ti bèy varye lè li lage nan lari a fimen bwè wonm. M tou jis pa sezi vit sa ankò. Ah, e vre pitit ou ta kitan di m sa. Oh, timoun legliz mwen ye m te nan bay moun k ap bwè wonm fimen. Pa gen moun nan kay sa. Matant! Matant, m wè Natayèl ap pale de bay nèg a von zanmi anlè a bò twalèt lan. Kisa k gen Amael, Amael, kisa k gen Amael? Depi talè m tande ko ko lakay mwen an, ko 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 isit ko ko lòt bò, m pa konn kisa k gen, di m sa k gen Amael, di m kisa k gen. Pa sa m te vin di w. Enben, yo, e, se Natanael se timoun li ye mache, e montre m kote w te wè la, avèk zanmi. M di m pale pou zanmi sa yo, m pale. Natanael pa gen yon, se mwen menm ki manman l, mwen k papa l. M pa bezwen konnen mache, e montre m kote w wè la. Matant, wi Nathaël. Wi Nathaël, sa w ap regle la? Depi maten w leve, ou pa klin kay la, ou pa lave veso, ou pa fè anyen, ou pa ranje kabann, kisa w ap regle la? Di m kisa w ap regle la? W ap pale de koze bay bay tèt chankre m wè nan lari a, ki pa itil anyen, se li menm demwazèl sa se zanmi w, w ap mache kominike avè l, ou pa klin kay la, ou pa fè anyen, ou vin depoze w nan baz. Se pa nan baz ou ye la? Pwèl pwòp. Ok. Avèk pwèl pwòp m wè l pale. Di m kisa w ap regle la? Di m sa w ap fè la?